Chak moun ki gon djòb Leta nan men w. Pa bliye m sot di l, nou nan dezyèm mitan, m gentan jwe 15 minit nan dezyèm mitan ankò. 30 minit ki rete a, djòb Leta k nan men w nan ou menm k ap gade m la, jwe wòl ou. Si w pa jwe wòl pa w, m ap ranplase w. Pou m ka mete yon moun ki a jwe wòl pa l. Minis travo piblik la. Moun ki gen pou fè travay yo. Ki sou kont ou, yo pa ka fè travay yo, voye yo ale minis. Paske m p ap dakò pou yon peyi gen 30 an y ap vann blakawout ladan l. M pran desizyon koupe yon seri de kontra. Le 29 oktòb 2019, sa fè 8 mwa. Epi kounye a la, pou y ap konpare 8 mwa avèk 30 an. Kòman pou m ap pale kouran depi 3 zan, 5 mwa, epi anndan yon santral, gen 3 jeneratris tou nèf. M pa konn si n konprann chòk mwen an non. 3 jeneratris ki poko konekte. Tou nèf, sa vle di avèk tout tapi yo, tout bagay sou yo, yo poko konekte ditou. La, jeneratris yo achte depi sou prezidan Martelly, sa gen 7 an yo la, yo chita la. Se pa posib. Nou p ap pran sa. E m mande minis lan pou voye fè yon ankèt pou mwen nan tout lòt santral edh ki gen nan tout peyi a la nèt. Minis, apati de lendi maten, m bezwen pou fè yon ankèt pou mwen e vandredi pwochen, m ap tann yon rapò nan men w sou eta dè lye tout santral edh genyen atravè peyi a. Paske, e pèp ayisyen an k ap gade m la, k ap tande m, paske m konn se pa Grandans sèlman k ap gade m, k ap tande m la. Ouvè je nou, kote nou ye yo tou. Delege depatmantal yo, fè travay nou. Delege Grandans lan, m pa kontan. Paske ou gentan gen kèk jou nan djòb la, sa pa t gen dwa rive. Pou sa pa t rive nan zòrèy mwen. M pa kontan, delege a. Lòt delege k ap tande m la yo, pran men nou pou n konnen pèp la, mwen menm, pèp la mete m chèf, pouvwa pèp la, m separe l avèk nou, m ban nou moso ladan l, nou la pou n sèvi pèp la. Nou pa la pou n sèvi tèt nou, ni pou n sèvi zanmi nou, ni pou n sèvi fanmi nou. Nou la pou n sèvi pèp la. Sa k pi fè m mal la, se kote ki te vote m pi plis la. Se li ki gen 3 zan, 5 mwa nan fè nwa, avèk 4 megawat fèmen anndan yon kote. Li pa posib.